N ap fè l avè l kanmenm. Sa genyen, sa genyen. Kanpe la. Kanpe la. Kanpe la. Kanpe la. Tizo. Se la w ap kanpe. Sa k pase menm? Ou konn bay yo. Poze. La w ap kanpe. Se nèg sa m t ap pale w la. Se misye k ap vire nan zòn nan la kèlke semèn la, mizik li byen fò. Ou konprann, ap bay moun pwoblèm la. Epi, m sot kenbe misye a Black deyò la, yon kesyon pantalon. Black ap achte yon pantalon. Ou konprann? Misye di li pou achte pantalon an. Epi m di misye m ap mennen l nan baz, misye chita yo baz kout. I'm 5'10 boss. Non mwen m gen 5'11. Misye ap rele m kout. Se Black ki kout. Pa fout kout! Yes you kout. M fout 5'3! M poko menm fin grandi menm w ap vin fout di m kout. Misye menm nan fin rachte yon pantalon ap vin rale l nan men m, ap vin pèmèt ou di m kout. Pa janm di m kout ankò! Boss la, misye se tout baz la k kout wi. Ou di sa vre? Ou di ke baz la gen moun kout sèlman ladan li? Men se vre, se yon reyalite, ou pa wè yo tout kout, gad otèl, gad otèl. Mwen menm mwen wè se ou k kout wi, hein? Ou wè sa se yon baz moun kout li ye? Non, non. Èske m kout? Èske m kout? Non! Ou pa kout! Èske m kout? Non! Ou pa kout, bòs! Ou pa kout. Non, ou bon, ou bon, ou bon. Nou youn pa kout.